Moun sa pa ka itil anyen ankò non mesye. Ou konprann, n ap toujou di gang dis, gang dat, e gang ki pi bon bagay nan moman an. A e gang k ap mennen tou. Nou konnen mwen menm ego, ego kalbase m ap ale nan ti mamit. E gang k ap mennen aktyèlman. Men mesye, nou kite pòv malere sa yo. Mesye nèg yo vin jwenn men nèg yo santi wi mesye. Nou mete m travay plis, nou mete m a rekòmanse, nou met tout nèg a rekòmanse, tout frè m, tout Izo, Manno, tout nèg nèt a rekòmanse. Nou met Jeff a rekòmanse, tout nèg nèt depi se frè m, nou met yo a rekòmanse. Ey nou mechan mesye. Kòmsi poukisa n ap fè sa? Kòmsi nèg sa yo pou ki koz yo te la ki fè kòmsi n ap pini yo, nou pini yo konsa? Vye granmoun kòmsi si nèg la te kite yon pitit deyò l ap vini l ap bilye l. Ay l ka youn menm pitit la gentan fè nenpòt 30 40 pitit. Mesye nou mechan wi. E ke m di nou sa ki tounen boule m ansann mwen lanmò 100 jou pa gen jou. Ki yon lwa boule m! Kwadèboukè pap gen prizon. M fini. Lejand m pale avè w wi. M pale avè w zozo m. Kwadèboukè pap gen prizon devan pa non. Nou fout mechan mesye. A e konsa l ye? Nou konnen m pè kamera. Nou konnen m pa renmen pale. E sa fè m pa fè videyo kòmsi nèg ki vyeya yo pou m moutre lemond.